Recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle nul ne verra le Seigneur. Hébreux 12, verset 14. M konnen anpil nan nou, nou konnen vèsè sa, et voilà pourquoi lè yon moun fè nou yon bagay ki pa bon, nou pran le soin n ale kote moun sa. Nou di sa w fè m nan li pa bon. Gen anpil nan nou ki pa itilize metòd ke kenbe bagay la nan nou, oubyen mache rakonte l a lòt moun, men nou genyen le courage pou n al devan moun nan pou n di, tande non, sa w fè m nan, m pa renmen l, sa w di m nan, m pa renmen l. Nou ranje sa e answit nou kontinye wout nou ansanm avèk li. Konsa tou, yonn nan mwayen nou kapab aplike vèsè sa nan lavi nou, se lè nou konnen nou fè yon moun yon bagay ki pa fè l plezi, epi nou gen le courage n al devan moun nan, nou di, eskize m, mwen konnen ke m te blese w, mwen konnen ke sa m te di w la, sa m te fè w la, l pa t fè w byen, donk mwen eskize m, e konsa nou jwenn yon konsansis, nou kontinye wout nou ansanm. Èske nou la ansanm avè m? Sa se de mwayen ke nou kapab aplike pou vèsè sa li aplike nan lavi nou. Men gon lòt mwayen ke nou pa janm, m p ap di pa janm, ke trè ra moun an mete aksan sou li. Ou kapab petèt choke, men m santi nan lespri m pou m di w li, jodi a m ap di w li, se pran distans. Yonn nan mwayen tou ke w kapab gen lapè avèk yon moun, yon frè, yon sè, se pran distans ou menm ansanm avèk li. M pral eksplike w. Gen de moun de nati yo konfliktyèl. Gen de moun de nati yo, yo siseptib. Nenpòt sa w di, yo panse se avè yo w ap pale. Nenpòt sa w di, yo pran l, yo ba l fòm. Gen de moun ki konfliktyèl. Nenpòt sa w di, yo pran l, yo fè gwo zen ansanm avèk li. Yo toksik. Yo gen fristrasyon yo. De fristrasyon ki soti depi nan anfans yo. Yo malad emosyonèlman, yo pa geri. Donk, moun sa yo nan antouraj yo, yo toujou gen pwoblèm ak tout kalite de moun. Yo toujou panse ke moun ap pale avè yo. Yo toujou panse ke moun ap bòykote yo. Gen anpil nan yo tou ki gen sa ki rele sous-estime de soi. Yo souzestime tèt yo. Vwala poukwa depi yon moun parèt, yo santi limyè moun nan briye, enèji moun nan briye, yo p ap pran tan yo pou yo aprann de moun nan, men otomatikman yo gentan wè moun sa tankou s on rival. Yo gentan wè moun sa tankou s on moun ki vini pou kraze yo, ou dimwens ki vin nan konpetisyon ansanm avèk yo. Tip de moun sa yo, se vrèman Bondye ak yo menm, ou dimwens yon doktè, an nou di antre parantèz, yon psikològ ki kapab ede yo travay sou tèt yo pou yo ranje. Men ou menm, ou p ap kapab. Vwala poukwa si w nan antouraj moun sa yo, w al chache mare sosis ou an bon kreyòl avèk yo, ou p ap ka gen lapè avè yo. N ap toujou nan zen, n ap toujou nan kont, n ap toujou nan m te di, m pa t di, se pa t konsa m te di l, w ap toujou gen yon eksplikasyon pou bay. Sa vle di, lapè ki chita nan Ebre 12, vèsè 14, ke Dye mande w pou chèche avèk tout moun nan, ou p ap ka genyen l avèk moun sa yo. Paske moun sa yo de nati, yo malad. E yonn nan metòd ki pi efikas pou pa nan zen avèk moun sa yo, jan pawòl la di a, pou ka kenbe lapè w avèk moun sa yo, se step back, pran distans. Pran distans ou pa vle di ke w ènmi l, men w pran distans avè l pou pa ènmi l. M ap tounen di pou ou ankò, ou pa pran distans avè l paske ou ènmi l. Ou pa pran distans avè l paske ou rayi l. Ou pa pran distans avè l paske ou nan zen avè l. Ou pran distans avè l pou pa ènmi l. Ou pran distans avè l pou pa nan kont avè l. Ou pran distans avè l pou pa rayi l. Paske si w rete kole ansanm avè l, jan l ye a, jan l panse, jan l reflechi, ka vin fè w nan yon gwo diskisyon ansanm avèk li, ka vin fè de pawòl soti, ka vin fè gen de blessures de l'âme ki vin genyen nan ou menm, epi vwala boum, grenn moun sa ou vin pa ka anpè avè l, epi men ou menm, men sali w ki gen pwoblèm. Si w ta anvi kenbe yon bagay nan tout sa m sot di yo la, fè tout sa w kapab, fè tout sa k depan de ou, itilize disèneman w pou Ebre 12 vèsè 14 ou pa pran gwo kou. Wè si Ebre 12 vèsè 14 ou, si l pran kou, syèl ou tou l menase. Paske lapè avèk tout moun, amoni avèk tout moun li osi enpòtan ke sanktifikasyon. Paske la parole de Dieu klè l di, chèche lapè ak tout moun e, conjonction de coordination, la sanctification. San bagay sa yo, nou yonn nou p ap ka wè Jezi. Alò, gon kategori de moun, w ap ka salye yo, w ap ka renmen yo, w ap ka respekte yo, men w p ap ka kite yo vin trè pwòch ou nan sousi pou toujou mache nan lin Ebre 12 vèsè 14 la. Pa bliye sa. On moun fè w on bagay, chache ranje l avè l. Ou fè yon moun on bagay, chache ranje l avè l. Men osi, pa ezite pran distans ak sila yo ke w twouve konpòteman yo, atitid yo p ap twò bon pou ou. Enèji yo p ap twò bon pou ou. Li p ap bon pou sante espirityèl ou. Pa ezite pran distans. Nan sousi pou rete nan lin nan, pa ezite pran distans. Pa ezite. Pran distans, ou pa pral ènmi moun non. Bonjou, bonjou. Bonswa, bonswa. De tout fason, tout moun pa ta ka zanmi w. Bondye beni w. Se Sister Joyce. N ap pale yon pwochèn fwa.